m gen. Se yon feyton w ap gade la, Soso. W ap jemi la. Ah, m kite pas la pou ou, frè m. M kite w nan bagay egzamen an. Hein, fransè w ap fè? Hein? Peu à peu oubyen peu à peu? Bon, bagay sa, m pa t fin raple m bagay sa non, menn. Ou konnen m kite lekòl lontan, menn. Kòm m gen yon patnè bò kote m nan la, m ap mande l, menn. Pa ale non, ret sou liy lan, wi, frè. Yo, ban m di w yon bagay. Peu à peu yo di oubyen peu à peu? Paske m konnen ki sou fèy la, li bezwen bagay la rapid la. Ou konnen li pa ka ret nan telefòn. Èske peu à peu yo di oubyen peu à peu? Èske peu à peu oubyen peu à peu? Pa konn sa k rive la. Lè m te lekòl, chak jou lè pwofesè vini, e mòpyon, bagay, bwè. Soso, jis ban m bagay la, pa pase chimen kwochi, kin. Non, non, pou m byen di w, sè ke lè m te lekòl, kou sa rele matematik lan, m pa t fò ladann ditou. E sa k fè fòmil sa w di m la, frè m, m pa wè anyen ladann non. M pa wè anyen non. Quelle histoire!